de tan e ke ou menm nou vin pase, nou adore le Seigneur ansanm, nou bay Bondye glwa e nan bèl chan yo, kòman pou nou kapab wè tout bon, e menm si nou fèb, men nan Jezi Kris, nou fò, nou nan Kris la. E m pa konnen maten an ki leson ke ou menm ou te ap aprann depi soti nan lekòl dominikal jiska nan mesaj la. M pa bezwen anpil bagay ke ou menm pou satire, pou santi ke mwen beni. E m ap wè m t ap aprann ansanm avèk pwofesè lekòl dominikal la, e kòman ou bezwen son moun ki itil. Kèlkefwa, ou son kretyen ki itil. E m ap rezone mwen menm, èske vrèman mwen itil pou Senyè a, pou legliz? Initil, ou bezwen yon legliz ki itil. E nou te wè yon legliz ki itil, te wè plizyè bagay ki montre yon legliz ki se yon legliz ki itil. E n ap di w youn nan lòt bagay nou te aprann se wè li enpòtan pou nou kapab fè tout mwayen pou nou touche Lesenyè. Nou bezwen touche li. E tout sa nou dwe fè se sèlman touche li. Men aswè a, nou pral pale konsènan l'hospitalité du chrétien. Pale de lospitalite, e Bib la pale anpil de mo sa ki se ospitalite. Nan liv Ebre a, nan chapit 13, Bib la di, nan resevwa moun, nan egzèse ospitalite, moun sa yo te resevwa zanj lakay yo san yo pa konnen. Lè yon moun gen ospitalite, se konsa ou kapab resevwa zanj Bondye yo. E mentnan, kisa sa vle di ospitalite? Lospitalite se la manyè de resevwa e kelken oubyen kelkin resevwa moun yo lakay ou. Kòman ou prepare w ou menm pou kapab resevwa yo a la manyè de Jezi. E lè nan istwa pèp Izrayèl la, aprè pèp Izrayèl te fin pèdi e tè pa l la, pèp Izrayèl la pa t genyen kote pou l ale. Men li t ap epapiye l nan chak peyi yo. Men nou wè se te, istwa a montre nou se Etazini ki te resevwa Jwif yo. Men akoz li te resevwa Jwif yo, e moun pa bezwen eksplike w, tout moun ou wè ki deplase kite yon peyi, sitou nou lè Ayisyen, ki pa gen yon lòt kote yo vle ale, se nan peyi sa a, ki se Etazini. Rezon pou lakèl yo te resevwa etranje yo oubyen Jwif yo. Nan yon lòt kote nan Bib la, nan Matye chapit 24 vèsè 5, Bib la di nou yon bon jou Jezi Kris, li va parèt, li va pran mouton yo, l mete apa avèk kabrit yo. E li va di, E ou menm, lè m te grangou, ke ou pa t ban m manje, lè m te nan prizon, ou pa t vizite mwen, e lè m te swaf, ou pa t ban m dlo. Ebyen, lè sa a, gen moun k ap di, Men ki kote ke m te wè w ki te wè w te grangou? Li va di, Chak fwa nou menm nou pa t fè sa pou youn nan timoun mwen yo, se pou mwen nou pa t fè l. E gen moun ki va di tou, li va di yo, Lè m te grangou, ou te ban m dlo, lè m te nan mizè, ou te soutni mwen, lè m nan prizon, ou te vizite m. Y ap va di, Men ki kote m te wè w lè ou te fè sa youn pou youn nan timoun mwen yo, se pou mwen menm ke ou te fè l. Sa montre moun ki egzèse ospitalite yo, yo genyen rekonpans yo depi sou tè sa a jiska devan Bondye. Ospitalite di kretyen. Sètadi nou bezwen montre kòman nou menm nou kapab resevwa moun lakay nou. Kòman nou kapab resevwa moun lakay nou. Nou gen yon bèl kesyon pou nou menm, men ki kalite moun ke nou dwe resevwa lakay nou? Ki tip de moun ke nou dwe resevwa lakay nou? Nou vle aprann nou plizyè bagay, men gen de diferans nou ta renmen fè aswè a. Avan ou resevwa yon moun lakay ou gen de bagay ke ou dwe konnen. Èske moun sa m ap resevwa lakay mwen an se yon benediksyon pou fanmi m nan ou lakay mwen? Dezyèm bagay la, èske mwen menm m ap sèvi yon benediksyon pou moun sa? Sa se de kesyon ke m dwe ap poze e m dwe konnen. Èske moun kisa m sèvi yon benediksyon lakay mwen? Èske mwen menm m ap sèvi yon benediksyon pou li? Bezwen aprann sa, youn lòt. Ebyen, ki kalite moun ke nou dwe resevwa pandan n ap egzèse ospitalite? Alò, lospitalite di kretyen, yon kretyen bezwen aprann resevwa moun lakay li. E nan 3 Jan, nan 3 Jan, Bib la gentan montre, men nan 2 Korentyen, nan fen chapit la, li montre ki tip de moun ke nou resevwa. Li di, moun k ap preche levanjil yo, sitou fanmi Estefanas, moun sa yo bay lavi yo pou sèvi Bondye, nou dwe resevwa moun sa yo lakay nou. Ki kalite moun ke nou dwe resevwa pandan n ap egzèse ospitalite? Nimewo 1, kòm sèvitè, kòm pitit Bondye, premye moun ke nou dwe resevwa, nimewo 1, nou bezwen resevwa sèvitè de Dye. Nou gade ansanm avèk nou. E Bib la di nan vèsè 17 la, li di, Kèk tan apre sa, pitit gason mètrès la tonbe malad, maladi a vini pi mal nan kay la tonbe, li tonbe malad, maladi a vin pi mal sou li jouk li mouri. Bib la di nou ke fanm sa a nan vil la, li te resevwa òm de Dye a lakay li. Eli se te yon òm de Dye. Pwofèt Bondye a, fanm nan resevwa l lakay li. Ki tip de moun pou nou resevwa? Premyeman, nou p ap pale w nan zafè familial, n ap pale w nan zafè biblik e teyolojik. Se sa n ap ansenye w. Ki tip de moun ke m dwe resevwa lakay mwen kòm yon sèvitè Bondye, kòm yon kretyen? Nimewo 1, se yon sèvitè de Dye. Yon moun k ap sèvi Bondye nan kay pa m nan, yon moun k ap vin sèvi Bondye. Se tip de moun sa a ke m dwe resevwa. E fò m di w, e m trè diferan nan pozisyon m. M pa tèlman gen yon pòt ki ouvri pou yon fanmi vin kritike m. Ou konnen, lè m resevwa yon sèvitè Bondye, m mete l nan ti kwen kote legliz la ban m prete pou yon ti tan, m mete yon fanmi la li ka vin kritike m. Men lè m resevwa yon sèvitè de Dye, li p ap vin kritike m, l ap di wa. Nou bezwen pran pridans ki tip de moun ke n ap resevwa lakay nou. E kòm kretyen m bezwen resevwa yon sèvitè de Dye. Avan m fè plas pou nenpòt moun nan pozisyon kote m rete a, m bezwen fè plas pou yon sèvitè de Dye, pou yon sèvant de Dye, yon moun ki ap sèvi Bondye, yon moun k ap vin sèvi yon benediksyon pou fanmi m nan, ki p ap vin lage malediksyon sou timoun mwen yo, k ap aprann timoun mwen, fanmi, aprann yon lòt kilti ki pa nan kilti m kòm yon kretyen. E gen moun ke ou pran ou mete avèk timoun ou yo, ou mete avèk madanm ou, avèk mari ou, ou antre yon lòt kilti nan lavi fanmi lan. Selon la parole de Dieu, nou bezwen konprann sa byen. Pawòl Bondye a li vivan e li agreyab. Jan ou tande l, l'hospitalité du chrétien. E ki kalite moun ke m dwe resevwa kòm sèvitè de Dye? Nimewo 1, yon sèvitè de Dye, yon sèvant de Dye. Nou bezwen fè plas pou li. Menm si kay la pa jis jan yo di l la, nou bezwen aprann, oke, kay piti, tab anba bwa. Sèvitè Bondye a, ou mèt mete l anba kabann nan, resevwa òm de Dye a, paske ladan l gen benediksyon. Paske Bib la gentan di, moun sa yo nou dwe resevwa yo yon fason pou nou kapab beni e yo menm tou pou beni atravè nou. Ki tip de moun ke nou dwe resevwa nan 1 Wa chapit 17 la? Fanm nan, vèv la, li resevwa òm de Dye a lakay li. Ebyen, ki tip de moun nou dwe resevwa? Se òm de Dye. 2, ki dezyèm bagay, ki moun nou dwe resevwa? 2, nou dwe resevwa moun k ap montre nou peche nou yo. Amèn. E pa resevwa yon moun k ap vin fè peche, ap foule peche pou ou. Men se yon moun k ap vini, k ap vin fè w wè peche w yo. Yon moun ki vin lakay ou, w ap viv mal, ki di, frè entèl, w ap viv mal, se pa konsa w dwe viv la. Ou pa dwe wè bagay yo konsa. Gade byen ki sa li di nan vèsè 17 la, li di, Kèk tan apre sa, pitit gason mètrès la tonbe malad, epi maladi a te vin. mal sou li anpil, jis li mouri. Madanm nan di Eli konsa, Sèvitè Bondye, poukisa ou fè m sa? Ou vin lakay mwen pou fè Bondye sonje peche m yo, pou fè pitit gason m nan mouri. Sètadi, fi a, li pa janm ka wè peche, men lè òm de Dye a parèt, ke peche yo manifeste pou wè, men eta w, se pa yon moun ki bon ke w ye, ou dwe gen yon moun ki fè w konnen eta peche w. Resevwa moun sa, lè w tande òm de Dye, e m ap di w gen moun la, yo p ap vle resevwa w lakay. Li gentan konnen ke ou pral di l non, se pa konsa, li p ap vle resevwa w. E gen moun ki pa resevwa òm de Dye, pa vle resevwa disip de moun sa yo. Konn poukisa ou pral fè l wè peche l? Moun pou resevwa li dwe kapab fè ou wè peche w. Lè w ap viv mal pou di ke w ap viv mal. Premye moun ke ou dwe ouvè pòt pou l antre, se moun, se sèvitè de Dye, òm de Dye yo. Nimewo 2, se moun k ap fè ou wè, k ap montre w peche w. Se yon benediksyon pou ou menm. Nou wè nan tèks la. Twazyèm moun ke ou dwe resevwa, se moun k ap fè nou wè Bondye. Gen moun ou resevwa ke ou pa wè Bondye nan lavi l. Li pa gen lavi, se yon fi san dlo ke l ye. An nou kwè nan kontinite a. E li reponn li, li di, li pran ti gason an nan men li. Li monte avè l nan pyès nan chanm anwo kay la kote li te rete a, epi li mete l kouche sou kabann li. Konnen, fanm nan te bay Eli yon ti chanm pou Eli abite. Eli pran ti pitit la, li mennen l nan chanm pa l la. La, li la kounye a ke dam nan li pral wè Bondye nan Eli. Ke moun nan ke ou resevwa lakay ou dwe wè Bondye nan moun sa. Moun sa dwe wè Bondye nan ou menm. Li di ke, li di apre sa, li lapriyè. Li di, Senyè Bondye mwen, poukisa ou fè vèv sa tout lapenn sa? Yon nonm ki kalite k ap pale avèk Bondye, paske pitit la malad. Se yon òm de Dye li ye. Òm de Dye a li ka priye. Ou pran yon moun ki vin lakay ou, epi yon timoun malad li pa vin ka priye, ou konn demere manje, bwè, manje, bwè. E pa lakay ou pa konn manje, manje Bondye lakay ou. E sa k fè, m gen objektif mwen lakay mwen obligatwaman ke moun vin lakay mwen, m sou ton ougan, lè ou vin lakay mwen, m p ap fòse w kretyen, men w ap pèsevere. W ap al legliz. W ap al legliz. W ap mache. Sètadi Bondye m nan w ap sèvi l bay nan kay pa m nan wi. Aprè sa w ap kite kay. Sonje pastè Alexis pran yon bèl ray nan moman yo. Misye ponpe l vole l maten. Ponpe l vole l maten. Wè gon moun lakay ou ke lakay ou fèmen epi moun ap peye entènèt wap gade wap gade tout kalite bagay ou peye entènèt lakay mwen, m peye entènèt lakay mwen epi legliz la fonksyone epi ou menm ou chita wap pran plezi ou pa fè anyen. Sa di se òm bezwen moun, lè nou bezwen lapriyè nou di devosyon ke tout moun ap koute sou tab lakay mwen an, nou nan devosyon. Amèn. Se moun ki nan devosyon lakay yo non, lakay yon sèvitè Bondye depi w desann kay sèvitè Bondye a ou anba kontwòl sèvitè Bondye a, ou pa gen otorite nan kay sèvitè Bondye a, w ap chita bon. Ke dam nan, li resevwa li, yon òm de Dye, yon moun ki konnen pawòl la, yon moun ki ka priye pou pitit li a, yon moun ki ka mande Bondye direksyon pou pitit li a, epi l resevwa l nan bra li, epi li pran pitit la, e li kouche sou pitit la twa fwa, epi l priye. Yon òm de priyè, pa pran nenpòt fatra met lakay ou pou vin pa fè w wè peche w yo, pran yon òm de Dye, yon moun de Dye. Si w konnen yon òm de Dye, ou konnen li ap sèvi Bondye, ou mèt fè sa pou w pran l met lakay ou, w ap beni. Pa pran tout kalite moun met lakay ou. Malediksyon twò prale sou fanmi w. Gen tan yon moun ki modi deja. Li vin avèk tout pil malediksyon l. Ou bezwen pran yon moun ki beni lakay la l ap beni. Katriyèm bagay, katriyèm kalite moun ke ou dwe resevwa lakay li, se moun Bondye ka koute. Bondye pa koute tout moun. Bondye pa tande pechè, Bondye tande moun ki sove. Sa Bib la di, Eli a, Eli ale l al priye. Pandan li al lapriyè, Senyè Bondye, tanpri. bay pitit la lavi ankò. Se yon òd Bondye. Senyè, ba l lavi ankò. M ap lamante w pou vèv la, yon sèl pitit la, e l gentan rekonèt se mwen k fè peche m yo monte. Senyè, fè m gras. Senyè a koute lapriyè Eli. Li bay pitit la lavi ankò, e tigason an rekòmanse pran souf. Li rekòmanse ap pran souf. Sètadi, nou bezwen resevwa moun Bondye kapab koute. Se moun Bondye ap koute. Bondye pa koute nenpòt moun. Sa vle di ke Pa rale malediksyon, toujou panse avèk sa yo. E nan vèsè 23, Eli pran ti twal la, li desann anba avè l, epi li remèt li bay manman l, li di l, Gade, ti gason an vivan. Gen moun resevwa lakay ou. Menm si wè tout moun lakay ou ap viv, tout mèt detan mouri. Li mouri pou kò l. Sant li gentan gaye sou fanmi w lan. Pèdi fanmi w lan. Paske l pa vivan. Homme de Dieu a, li se yon nonm ki vivan, akoz li vivan, li kouche sou pitit la, epi l ba l lavi. Se pa tout moun k ap mache ki vivan. Se yon moun ki mouri ki vivan. Ou konnen, lòt bagay ke yo bezwen, moun pou resevwa, ou dwe rekonèt moun sa kòm sèvitè Bondye. Madanm nan reponn, Kounye a, mwen wè se yon sèvitè Bondye ou ye tout bon vrè. Koulye a, m wè sa. Anpil fwa, yo pa konnen se te tout bon non. Men m ap di w, mèvèy ke Bondye ap fè pou nou e atravè nou menm, nou va rekonèt tout bon ou se sèvitè Bondye. Li rekonèt sa. Epi l di, Pawòl nan bouch ou se pawòl Bondye. Waw! Kèlkefwa, pawòl nan bouch nou se pawòl Lisifè, pawòl dyabolik, se pa pawòl Bondye. L'hospitalité du chrétien, nou bezwen montre ospitalite nou anvè youn lòt. Nou pa di nou ke nan Senyè ou pa resevwa fanmi w lakay ou, se pa sa nou di. Alò nan kad espirityèl. Sa m konnen, gen yon pakèt legliz. Yon seri de evanjelis ki vini kraze legliz la. Li di se Bondye k voye l, epi yo ba l yon kote l dòmi, manje, bwè chak jou. Manje, bwè chak jou. Epi fè gwo sèvis pou li, nan gwo sèvis pou fè, epi raboure moun. Raboure moun, epi ba l tout sa ki. W pap janm wè pye yo nan evanjelizasyon. W pap janm wè pye yo nan lari ap preche w. Epi apre sa, ou ka pale, ou pa konn ki moun ou resevwa. Bon, legliz lòt fwa, yo resevwa yon moun, apre sa, l gen yon kòmè anndan. Epi ap pran telefòn pa li, pastè a pa gen telefòn, epi ap pran telefòn pa li, epi apre sa, li pran kòmè and bonding anndan. Apre sa, l fè konnen Bondye vin di l, se li ki pou pastè legliz la. M pa konn ki tip de moun ou resevwa. Magouyè yo ka resevwa w lakay ou, resevwa moun beni lakay ou, w ap beni avèk moun lakay ou la. Kalite moun ke ou dwe resevwa, nimewo 1, òm de Dye. Ou gen benediksyon Bondye sou ou. Bib la di, si w resevwa yon pwofèt, w ap jwenn benediksyon yon pwofèt. Si w resevwa yon sèvitè, w ap jwenn benediksyon yon sèvitè. Kèlkeswa tip de moun nan, jan w resevwa l la, w ap jwenn menm benediksyon. E dezyèm moun ou bezwen resevwa, moun ki ka montre w peche w. 2, se moun ki pou fè w wè Bondye. Twazyèm moun ke ou resevwa, se moun Bondye ka koute. Lè w nan moman difisil, moun ki lakay ou ka rele pou di l, Frè a, twouve m nan yon moman aswè a, priye pou mwen. An nou priye. Frè, aswè a, dezi kè mwen, se pou m al nan jèn. Pou m al nan vèy de nwit. Nan jou k ap vini yo, si moun al pran jèn, li di w, sèvant, m ap vini yo. Jan lepouzay. Ou bezwen egzèse ospitalite. Ou wè nou resevwa sila yo, òfelen yo. Resevwa vèv yo. Aprann sa, men ou bezwen konnen ki tip de moun ou resevwa lakay. Kretyen an bezwen gen ospitalite. Kretyen an bezwen aprann resevwa moun lakay li. Ou bezwen konnen kòman pou resevwa yo e ou bezwen konnen kilès moun ke ou resevwa. Kad familyal, ou resevwa tout moun, ou resevwa yo. N ap pale de zafè biblik. E Bib la di ke Jan, li di se tip de moun sa yo pou nou resevwa. N ap kapab patisipe nan ministè ansanm avèk yo lè nou resevwa yo lakay. N ap kapab patisipe nan ministè. Kwè avanyè, vrèman santi m trè flate a yon ti demwazèl ki pral nan misyon pou l vizite m. M santi m flate pou m wè demwazèl la ki prale nan misyon pase lakay mwen. M ap mande ki sakrifis ke m ka fè pou yon ti demwazèl konsa. Apresa nou pa ta konn wè se tip de moun sa yo ki te vin resevwa lakay nou. Se tip de moun sa yo. Gentan konnen si w pa vizite m, gentan konn ki moun ou ye. Nou bezwen egzèse ospitalite, nou bezwen konnen kòman pou nou fè sa. Ou bezwen aprann resevwa òm de Dye. Ou bezwen aprann resevwa moun k ap fè w wè peche. Ou bezwen aprann resevwa moun k ap tande, ke Bondye kapab tande. Sa pa vo lapèn pou resevwa yon òm de Dye. Bezwen ap planifye menm ki jou, ki lè se mwen pa toka, se mwen ki pa kapab jwenn opòtinite pou sèvi yon moun k ap sèvi Bondye. Pou sèvi yon fanmi ki bay lavi l pou sèvi Bondye. Kilè se mwen k ap jwenn favè sa a? Kilè m va tande se mwen menm, se mwen menm ki yon fanmi, fanmi sa yon fanmi misyonè, moun ki bay lavi yo, ki pral desann lakay mwen epi pou m kapab pran swen moun sa yo? Ki gran opòtinite mwen menm avè nou kapab pran sa a? Ann al pran benediksyon. La beni yo, la beni. Montre ospitalite ansanm avèk ti moun sa. Prè pou resevwa yo. Fè yon plas menm. Toujou prepare yon ti chanm lakay ou menm pou jan de moun sa yo. Prepare yon espas menm pou jan de moun sa yo. Pou kapab resevwa yo. Nan nou gen benediksyon. Sonje kesyon aswè a. Moun ke w ap resevwa, èske l ap sèvi w yon benediksyon? Èske ou menm w ap yon benediksyon pou li? Toujou panse avèk sa. Èske moun sa ap yon benediksyon pou mwen? Moun m ap resevwa lakay mwen. Èske nan mitan lannwit lè m bezwen lapriyè, èske m ka rele moun sa vin koute m? Èske lè m ap fè devosyon lakay mwen, m ap ka rele moun pou n fè devosyon ansanm? Se de moun. Èske m pa p anpwazonnen fanmi m nan? Èske l ap sèvi yon benediksyon pou fanmi m? Èske m pa p antrene m nan yon lòt kilti? Poze tèt ou kesyon. Ann nou prepare pou nou kapab resevwa levanjil. Senyè Dye Toupwisan, nou remèsye w pou gras ki pou nou. Mèsi pou mizèrikòd. Mèsi pou lanmou ou anvè nou. Menm lè nou te ap viv nan peche, Senyè, ede nou pou nou kapab konprann kòman pou nou resevwa moun lakay nou. Ou di menm pastè, se youn nan kalite pou yon pastè, pou l kapab gen ospitalite. N ap mande w Senyè, nou menm kòm legliz, Ede nou pou nou kapab gen ospitalite, pou nou konnen kòman pou nou resevwa vizitè nou yo, vizitez nou yo, lè yo vizite nou, Senyè. Pou nou gen yon mwayen espesyal pou nou resevwa yo. Nou pa fè tankou moun ki pa konnen pawòl. Fè sa pou nou. Pandan tout tèt bese, n ap anonse aswè a, pa gen yon moun ki ka rive isit. Jezi Kris se yon etranje, nou ta vle resevwa etranje sa a aswè a. Montre ospitalite w, paske Kris ap flannen deyò a. Li di, Voici, je me tiens à la porte, je frappe. Si quelqu'un entend ma voix, ouvre la porte, je souperai avec lui. Kapab kretyen ke Sentespri a li menm, li bezwen fè yon lòt travay avèk ou. Gras ou pa sove sèlman, ou kapab sove men Sentespri pou travay. Montre ospitalite w avèk Senyè a. Èske gon moun ki ta renmen di, kote a menm, men montre ospitalite. Senyè, m vle w antre lakay mwen. M ta vle w viv lakay mwen. Konbyen moun, èske gon moun ki ta renmen aksepte Kris aswè a? Ou ta renmen mande Jezi antre nan lavi w, ta renmen sove. Lè n ap di, menm si w fè tout tan legliz, ou poko mande Kris antre nan lavi w, pa sonje ki jou ki lè pou nou sove. Jodi a menm pou montre ospitalite pou Jezi. Senyè a li gran e l ap fè sa ke nou pa panse. Jiskisi si w ta la, wi.